Bonjou, bonswa, sa va depann de ki bò e ki lè w ap gade videyo sa. Non pa m se Hugues, mwen se yon tax preparer, se yon credit repair specialist, e mwen regle dosye imigrasyon osi. So, nou konnen nan ki sezon nou ye, nou nan tax season. So, tax season, sa vle di, se moman ke pou IRS ba w ti kòb ou te konn ap travay, te pran nan men w yo, pou l ba w yo back. E m vle w konnen ke se pa tout moun k ap jwenn kòb IRS pran nan men yo a back. Sa pral depann de jan w travay, sa pral depann de konbyen kòb ou fè pou ane a, e sa pral depann de stati w. So, nou se yon tax expert, e nou gen plizyè ane depi nou nan domèn nan, depi n ap fè tax pou moun. So, nou fè tax pou konpayi tou. So, nou konn sa n ap fè a, e m vle w konnen ke gen anpil chanjman ki fèt nan tax yo ane a. E mwen swete w chwazi yon wise tax preparer pou fè tax pou ou, paske m pa vle pou w al nan pwoblèm avèk IRS demen. And then, si w chwazi yon moun ki pa konn sa l ap fè a, e sa moun ki pa konnen tout lwa yo. So, nou menm nou edike tèt nou, chak ane nou gen misyon pou nou edike tèt nou, pou nou ofri kliyantèl nou best service yo pa janm jwenn. So, mwen pase pou m vin di nou ankò, m t ap renmen w, mwen ta renmen w vin kliyan nou, paske non sèlman lè nou fè tax pou ou, nou edike w kòman nou fè tax la, nou fè l a tout transparans, e nou pa chaje w on peni anplis de sa nou di w yo. So, si w bezwen nou fè tax pou ou, nenpòt state ou ye, ou ka rele nou, nou ka ede w fè tax ou. Nou fè virtual services oubyen si w Florida, ou ka vin nan ofis nou tou, nou ka fè tax sa pou ou. So, nimewo telefòn nou se 407 376 47 67, 321 805 91 62. Ou menm ki antre nan pwogram imanitè Biden nan, ki t ap travay, ki gen kat travay, ki gen sosyal, rele nou, si w gen yon timoun, rele nou pou nou fè tax pou ou. Ou menm ki te antre pa fwontyè Meksik, ou t ap travay, rele nou pou nou fè tax la pou ou, paske fòk ou file tax, depi w t ap travay, fòk ou file tax pou IRS, pou pa nan pwoblèm avèk IRS. So, nou ofri w pi bon sèvis ki genyen nan dosye tax. Ok? So, pa bliye, ou menm ki gen yon zanmi w, yon fanmi w, yon frè w, yon sè w, refere l, share videyo sa avèk li pou l ka gen jan de enfòmasyon sa. Non sèlman nou fè tax pou ou, nou edike w de tax tou. Ok? Nou pa sèlman fè tax, nou edike kliyan nou yo nan tax la. Ok? So, n ap ret tann apèl ou, so nou swete ke ou se youn nan nouvo kliyan nou pou ane a. E pa bliye nimewo telefòn nan se 321 805 91 62, 407 376 47 67. Oubyen si w pa vle pale tou, ou ka ale sou website nou, book appointment avèk nou, e n ap kontan pou nou asiste w avèk pwosès tax la. Alright, non pa m se Hugues. Peace and love. Hope you guys have a great day. And God bless you all.